Li ta pral mare w kou krab. Tande. Ki koze sa? Oh. Li ta pral mare w kou krab. Valè pol. Li anonse l anvan wi. Tande kòman, tande kòman, tande kòman bandi a anonse Big Boss la anvan. Leta pral mare w kon krab. Tande byen wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di a timoun. Big Boss poko arete. Nèg la gentan fè video l pou l di w konsa ke leta pral mare w kon krab. Medam e mesye bonswa se jan nap tandel la nou gen Big Boss ki pran arestasyon ni ebyen li te gentan gen avètisman men chèf gang Didi ki ap dirije nan Kenskòf ebyen se li menm ki te gentan avèti Big Boss de Petyonvil ke lapolis dcpj pral marel kou krab. Mezanmi bagay la mare, bagay la fè anpil pale anpil sou tiktok la paske Big Boss se yon tiktokè ki trè enfliyan sou rezo a. Ann al tande jèn gason sa kap fè analiz de arestasyon Big Boss la. Big Boss fè sin de lakwa li di Bondye mèsi wi. Tande byen wi. Si w wè se nan prizon w ale, di Bondye mèsi. Klè. Si w wè se dcpj ki poze lapat sou ou, omwen kote w ye a la, di Bondye mèsi. Guys, yon peyi tankou Ayiti, se gang k ap renye, se gang k ap fè lalwa, lajistis, leta ayisyen konn kote yo ye. Gade yon ti jèn la, Mario, nèg yo koupe zòrèy li, yo fè l manje zòrèy la. Nèg yo koupe 2 pye l. Nèg yo tronse nèg la pi mal ke kochon. Alevwa ou menm ti big boss. Ti big boss. Ti big boss. Kounye a ou jwenn mwayen a kiyès ou bezwen al ouvè kò ou. Avèk bandi e menm leta sa gen bandi anndanl kote konplo mare chen pa pete tande byen kote konplo mare chen pa pete tande kote konplo mare chen pa pete. E sa ki rive Big Boss la? E sa ki rive Big Boss la? E sa ki rive Big Boss la? Kounya la, pa gon moun sou rezo a la ki ka vin temwanye Big Boss se te yon bon nèg. Pa gen moun ki konnen l. Pa gon enfliyansè atè a la ki ka vin temwanye Big Boss se te yon bon moun. Pa gen moun ki konnen l. Kounye a, lè w tande bandi k ap di w konsa ke, m pral fè nou tande, lè w tande bandi k ap di sa de ou. Big Boss atake move fò. Li ta pral mare w kou krab. Tande. Ki koze sa? Oh. Li ta pral mare w kou krab. Valè pou. Li anonse l anvan wi. Tande kòman, tande kòman, tande kòman bandi a anonse Big Boss sa anvan. Leta pral mare w kon krab. Tande byen wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di a timoun. Big Boss poko arete. Nèg la gentan fè videyo l pou l di w konsa ke leta pral mare w kon krab. Nou genlè poko janm konprann toujou timoun. Nou genlè poko janm konprann. Nou genlè poko janm konprann. Tande byen. Lè w poko arete nèg la non. Nèg la fè w konnen ke leta pral mare w kon krab. Kounye a, kiyès k ap pale a se yon chèf de gang. Yon chèf de gang. Kounye a, èske m ka, èske m gen kapasite pou m di ou pa t zanmi l? Non, m pa gen kapasite pou m di ou pa t zanmi l paske poukisa? Sansib pa rich te patnè w. Li te pwomèt ou machin, ou ba l bra kale, ou joure l pou machin nan. Al pre l vin achte l ba ou. Tande byen wi. Ou joure ougan Latibonit ki te pwomèt ou machin. Kounye a kiyès ki pral sa k ka di m konsa ke Nèg sa k ap pale a la, e se chèf bandi Kenskòf. Kounye a, èske mèt fò tande sa Big Boss te di de Trap Alman lan Kenskòf? Si w ka kanpe w di sa de Trap Alman lan Kenskòf, jounen jodi a si bandi Kenskòf la di ou fè l touye moun, m pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa ka di manti pou ou non. Ann tande sa Big Boss te di de Trap Alman. Tande byen, tande byen. Si manman Trap Alman se Kenskòf li rete maten an la m fè rache tout a manchèt. Si manman Trap Alman se Kenskòf li rete, maten an la li t ap fè yo rache tout a manchèt. M pa konn si nou konprann non. Si manman Trap Alman se Kenskòf li te rete, maten an la w t ap fè rache tout a manchèt. Kiyès ki ta pral rache moun sa avèk manman Trap Alman a manchèt pou ou? Ann lojik. Alòske kote w di w ap pral fè rache manman Trap Alman a manchèt la, se bandi sa a ki rele Didi a, se li k ap dirije l. Konn a si l di w konn pote bal ba li, pa gen, m pa, ou pa gen pou kenbe w la non. M ba li, ba li chita. M pa gen pou kenbe w la non. Analiz k ap fèt. Analiz k ap fèt wi. Paske si w di, tande byen wi guys, m vle nou konprann sa m ap di fè nou, m vle nou sezi. Tande byen. Tande, tande sa Big Boss te di. Tande sa Big Boss di. Si manman Trap Alman se Kenskòf li rete maten an la m fè rache tout a manchèt. Sa vle di ke. Wè m leve demen man. Si manman Trap Alman se Kenskòf li rete, maten yon lòt ap fè rache tout a manchèt. E ou di l avèk yon otorite. E ou fè, ou sèmante sou vi w t ap fè l. Kounya la, si bandi sa di. Ki koze sa? Oh! Li ta pral mare w kou krab. Valè polisye w fè m tiye. Valè kote w fè m anvayi. Valè polisye ou fè l tiye. Pa gen kouzin, se pa vre. Paske si w t ap fè rache manman Trap Alman a manchèt, ou ka gen yon polisye ki gon bagay avè w, ou fè tiye l tou. Lojik? Analiz k ap fèt. Analiz k ap fèt. Si Trap Alman pa gen anyen avè w, ou di konsa ke si manman l se Kenskòf li rete, ou fè yo rache l a manchèt. Kounya la si bandi sa ki se bandi Kenskòf se li k responsab Kenskòf menm. Kounya si l di konsa ke valè polis yo fè l tire èske m ka diskite pou ou? M pa ka diskite pou ou. M pa ka di anyen pou ou. Si bandi sa di ou konn pote bal vann li, m pa ka di anyen pou ou wi, paske lè w t ap di konsa ke ou t ap touye manman Trap Alman an, ou te gen otorite pou te di l. Ou te di l avèk yon fòs. Ou te di avèk yon otorite. Guys, m pa konn si nou konprann. Mwen menm lontan, timoun, m ap ba nou bagay genyen. Paske m ap di nou, lavi bandi e bagay m konnen, analiz k ap fèt. Tande byen. Lè m lan zòn mwen, nèg pa ka vin ban m kou lan zòn mwen. Jamè. Vagabon pa ka vin ban m kou lan zòn mwen. Paske m gen nèg k ap, m gen nèg la k ap ma, k ap bat ou, k ap rache tout dan w nan zòn mwen. Men si m ka kanpe nan yon zòn pou m di konsa ke si manman Trap Alman se Kenskòf li te rete, si se Kenskòf li te rete, ou t ap fè yo rache l a manchèt. E ou di l avèk yon asirans, avèk yon fèmte. Men jounen jodi a, si bandi sa k rele Didi, k ap dirije Kenskòf la, di konsa ke kalite polis yo fè l touye, pa gen, m pa, m pa, si m pran 2 fè sa yo m met ansanm, m gen ti bagay m ka avanse m konn ano. Ou t ap fè, se pa ou menm ki t ap rache l a manchèt non, ou t ap fè yo rache manman Trap Alman a manchèt. Ou t ap fè. Se pa ou menm ki t ap pral rache l. M te ka konprann si w di a, si manman Trap Alman te Kenskòf la, mwen menm m t ap moute la, m t ap sapata la kalòt. Sa se ou menm, votre engagement. Men ou di ou t ap fè. Se paske ou gentan gen yon katèl moun ki konn abitye fè sa pou ou deja. Lojik. M pa konn si nou konprann. Analiz k ap fèt, lojik. Lojik. Se paske ou gon seri de moun ki konn abitye fè l pou ou deja. Paske se pa ou pran, ou pa pran angajman pèsonèlman. Ou di si manman Trap Alman se Kenskòf li rete, ou t ap fè se pa mwen t ap fè non, ou t ap fè. Sa vle di ke, ann ta di ke ou gentan gen yon ekip de moun ki gentan chita la, ki disponib e dispoze, nenpòt lòd ou bay se egzekite. Ou son chèf de gang. Pa gen anyen pou fè m, pa gen anyen pou retire, pou fè m retire nan tèt mwen la ke ou son chèf de gang. Pa gen anyen ka pral retire sa nan tèt mwen la. Analiz. Pa gen anyen ki pral retire sa nan tèt mwen la. Pa gen anyen ki pral, ou pa gen anyen ou pral pwouve m la pou m pa konnen ke ou son chèf de gang. Paske si w ka di ke w ap fè yo rache yon moun. W ap fè yo rache yon moun. Ou nan asosyasyon malfetè. Ou nan asosyasyon de moun k ap tiye moun tou. Ou son kriminèl notwa. Paske ou menm ou t ap bay lòd la. Kounye a si chèf bandi a vin di m konsa ke ann tande chèf bandi a, analiz k ap fèt. Valè kote w fè m anvayi. Tande wi. Valè fwa yo ba w bal pote ban mwen nan Kenskòf. Kalite fwa yo ba w bal pote ba li nan Kenskòf. Analiz k ap fèt cheri. Chèf bandi a k ap pale. Kounye a èske kalite fwa yo ba w bal pote ba li nan Kenskòf. Men Kenskòf sa w ap pale de li a la. Chèf la pale de li a la. Se menm Kenskòf sa w te di si manman w t ap al manse la. Wap fè yo touyel la wi. Wap fè yo wap fè yo rache la manchèt la wi. Ou bliye. Mesye, lè nou gen 2 3 gen moun kap ki kanpe devan nou. Lè nou gen 2 3 gen moun ki kanpe devan nou. Lè nap pale fò nou konn sa nap di byen. Paske gon pawòl ou pral di. Ou ka panse ou di l an blag konsa. Epi l pral kondane w pi devan. Lojik k ap fèt. Ay lojik k ap fèt la. Kounye a avèk menm vivasite ou te di pou chwa palman an, kounye a se menm li menm chèf gang nan itilize pou l fè w konnen ke la a ou konn pote bal ba li nan Kenskòf. Ò se menm Kenskòf sa a ou te di si manman chwa palman rete la w ap fè yo rache l la. Guys, m ap di nou sa an verite. Pa gen anyen pou fè m kwè Big Boss de Petyonvil pa nan asosyasyon malfetè. Pa gen anyen pou fè m kwè sa. Pa gen anyen pou fè m kwè sa. Paske si l te di l Taba, si l te di l pou Petyonvil, li di l efektivman kote ke l konnen li gen moun. Kote ke l konnen lè l bay lòd yo ka egzekite l. Poukisa l pa di l nan Tibwa? Poukisa l pa di Kwadèboukè? Haan, lojik k ap fèt. Poukisa l pa di si manman Twa Palman rete Kwadèboukè? Poukisa l pa di si manman Twa Palman rete nan Tibwa? Poukisa l pa di si manman Twa Palman rete nan lòt zòn nan Pòtoprens lan, Kafou, lòt zòn sa yo, Fontamara, lòt kote sa yo? Poukisa l pa di sa? Li di l efektivman kote l konnen l gen alye. Lojik k ap fèt timoun. Lojik k ap fèt. Bon sans k ap pale. E bon sans k ap pale. Men fò w al lekòl pou fè lojik sa yo. Fò w wè. Fò w kapab konprann. Fò w ka tande. Tande byen wi. Li te ka di l yon lòt kote. Paske se pa sèl Kenskòf ki gen gang. Se pa sèl Kenskòf ki gen nèg a zam. Kwadèboukè gen nèg a zam, Fontamara gen nèg a zam, Kriswa gen nèg a zam, lòt kote gen nèg a zam. Kounye a poukisa ou oblije spesifye zòn nan menm pou di se Kenskòf? Se paske ou gentan konnen se la a efektivman ou nan asosyasyon kriminèl la, se la a. Poukisa ou pa presize yon lòt kote pito? Poukisa ou pa di si manman Tchwa Palman Fontamara? Poukisa ou pa di si manman Tchwa Palman Gonayiv? Oubyen nan zòn sa yo? Men kounye a la gon bagay ki genyen, si se lè w di l, e paske ou konnen se lè w gen moun. Kounye a si lapolis vle tande w, lajistis vle tande w, kounye a lè yo ap pran prèv sa yo, yo mete ansanm, Y ap jwenn ti bagay pou yo kesyone w. A se menm chèf de gang sa yo papa, menm moun sa yo w ap pale avè yo a, menm moun sa yo w ap joure avè yo a papa, yo gen moun nan leta tou. Yo gen nèg anndan tou. Yo gen nèg k ap ba yo enfòmasyon anndan tou. Kounye a gon bagay nou poko janm konprann. Banm eksplike nou sa bagay la ye. Genyen le commissaire du gouvernement. Komisè gouvènman an, ban m esplike nou byen sa k pase. Lè dosye sa yo vin devan l, li pral di w, mete misye nan depo. Pase fòk komisè gouvènman al ouvè yon ankèt. Li pral mennen yon envestigasyon. Envestigasyon yon komisè gouvèneman nan ka Big Boss de Petyonvil la ki pa gen non, li pa pral tèlman baze sou sa. Li pral di w Kenskòf gen bandi, li pa ka antre Kenskòf pou l al mennen enfòmasyon, pou l al mennen ankèt de ou. Si l ta rive Petyonvil, li pa tout moun ki konnen w. Ou riske 1 mwa, ou riske 2 mwa, ou riske 3 mwa, ou riske 4 mwa, ou riske 5 mwa prizon toujou. Ou ka riske 6 mwa prizon toujou. Se envestigasyon k ap mennen. Se yon ankèt k ap mennen. Sa se komisè gouvènman papa. Big Boss de Petyonvil pa gen non. Big Boss de Petyonvil pa gen anyen ke, li pa gen anyen ke, pa gen konbyen moun ki konnen l nan peyi a. Tande byen sa m di w la wi. Pwofèt Mackenson li menm. Pwofèt Mackenson se yon pwofèt. Se yon, kòman m ap di sa ankò, li gon notoryete, li gentan gon vwa deja. Kote ankèt pwofèt Mackenson nan ka pran yon mwa pou yo mennen ankèt la pou yo konnen si l koupab a si l pa koupab. Big Boss de Petyonvil ka fè kenenpòt 1 an prizon. Ankèt se poursuit. Tout tan komisè gouvèneman poko gen lèzendis nan men l, w ap rete nan prizon la toujou. Se sa k fè m di nou ke Big Boss de Petyonvil si se pa bon bon lwa oubyen bon dyab li k pral mete l deyò la, kote l ye a la, li ka kote l ye a li ka fè anpil tan. Pase komisè gouvèneman an, lè l mete w nan depo, li di w l pral mennen ankèt, komisè a gen ti boubout li pou l al wè, komisè a gen ti fanm li pou l al wè, komisè a gen afè lòt bagay serye pou l regle, komisè a gen plizyè apèl pou l resevwa, li ka menm bliye w nan prizon. Gen pakèt bon moun ki nan prizon, ki fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an nan prizon. E pa anyen ki genyen non. Jiska mentnan ankèt k ap mennen toujou wi. Ankèt k ap mennen. Ayiti se sèl kote pa janm al tonbe anndan prizon pou komisè gouvènman di l pral mennen ankèt. Lè komisè gouvènman pral mennen ankèt, si l pa gen dè avoka k ap ba l chalè pou tèmine ankèt la byen rapid, kounye a la, ou mèt kwè m, ou pral peri nan prizon. Ou pral pèdi nan, ou pral pèdi nan prizon. E pa bliye, dosye Big Boss la pa yon ti dosye, se yon dosye sansib. Paske se yon gang ki di ke ou konn pote bal ba li. Kounye a tout fè avanse dwap èt pwouve. Kounye a la, fòk komisè gouvèneman an, li pral rale dè tèz, dè sentèz pou l konnen ke fè sa ki vin devan l lan, kòman l ka pwouve l. Paske gon bagay m pral di w. Ou wè la, lojik sa, antre tout fè avanse dwap èt pwouve a. Ou wè sa Big Boss, sa elimine pou ou. Tout fè avanse dwap èt pwouve a, ou wè sa, li pa egziste pou ou nan moman la. Si se lontan komisè tap di ok, si chèf gang lan di konsa ke ou konn pote bal ba li, fò l ka fò l ka pwouve l. Kounye a l pa ka pwouve l kounye a la, yo ta pral kouri lage w. Men kounye a la ou konn nan kisa w ye kounye a la? Kounye a ou nan komisyon dankèt. E komisyon dankèt an Ayiti pa janm, bon jiska mentnan y ap mennen ankèt sou lanmò Jovenel Moïse la, sa poko ka abouti. Jiska mentnan y ap mennen ankèt toujou wi. Jiska mentnan, le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince ap mennen ankèt jiska mentnan wi, sou lanmò Jovenel Moïse. On prezidan, kounye a ou menm, w al dakò pou tonbe anba anba men on komisè gouvèneman, kounye a la pa mande, pa bliye si komisè gouvèneman sa a, li genyen, se gang ki te mete l, oubyen se atik ki te mete l, kounye a ou pral ban m kounye a la ki kote w kanpe? Ou pral ban m ki kote w kanpe? Ou pral ban m ki kote w kanpe? Ou ka sezi wè la, ou riske 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an nan prizon. Paske dosye w la la pa gen moun ki pral kouri moute sou li konsa. Paske dosye w la, li pa dosye moun a moun, li se dosye Big Boss de Petyonvil avèk chèf gang Didi. E chèf gang nan gentan, chèf gang nan anonse w, chèf gang nan anonse w sa li, leta pral mare w kon krab. Ann tande chèf gang nan k ap pale. Big Boss w ap lage move bò. Leta pral mare w kou krab. Leta pral mare w kon krab. Yo poko menm arete w menm. E l di l avèk yon asirans. Chèf la di l avèk yon asirans. Leta pral mare w kon krab. E potko menm arete w menm. Li ta di leta mare w kon krab. Leta pral mare w kon krab. Atansyon. Analiz k ap fèt. Jiska mentnan la. M rete sou baz lojik la. Lojik m ye la. Jiska mentnan e lojik m nan baz lojik m rete la. Lojik. Sa vle di ke la se yon pwoblèm li ye. Pa janm bat pou al tonbe. Kounye a la Big Boss, m ap di w sa klè. Talè w pral tande la, yo bliye w. Yo pral bliye w wi. Pandan l frèch la la, tout moun ap pale de li. E Ayiti se zen k antre zen. Talè de kout bal kòmanse chante nan Pòtoprens la, yo bliye w. Yo bliye w. Yo bliye w frè m. Yo bliye w. Sa ke lè w jèn, ou sou yon rezo sosyo, ou sou rezo a la, gen atitid ou genyen, gen konpòteman ou genyen, gen e pa tout bagay ou di moun avè bouch ou. Mwen m pa janm prese fè moun menas de mò. M pa janm prese atake moun. M ka fè bif avè w. M ap ba w bra kale, m ap joure w. Men m p ap tèlman kouri antre atake w nan menas de mò. E gon seri de kote ki pa pou mwen. E sa ke m pa ka konprann kòman yon ti jèn pou pa entelijan, si w ta tande yon chèf gang pale de ou, pou kouri pral kouri reponn, ou pral fè tak o tak avè l. Non! E Big Boss de Petyonvil, fò w gen gwo dyab deyò, gwo lwa pou mete w deyò la. Paske la, yo pral kenbe w pou plizyè mwa pou ankèt. E pa mande Bondye menm si dcpj te gentan fin gen tout bagay lan men l deja. E lè w rive la, ou pral wè yo pral make talè la, ou pral wè Big Boss pase nan lo lapolis, yo pral ba w yon etikèt ke ou menm menm ou chache etikèt la, ki se asosyasyon malfetè. Yo pral ba ou l frè m, paske se ou ki chache l. Poukisa yo pral ba ou l? Paske Big Boss de Petyonvil a yon sèten tan te di ke si manman Tchwa Palman te rete Kenskòf, li t ap fè yo rache l. Rache yon moun, sa sa vle di? Dekapite yon moun, sa vle di ke la a, se pa ou ki t ap rache l, ou t ap fè yo rache l. Sa vle di si w t ap fè, ou t ap fè yo rache l. Se yon ansanm de pèsòn ke w genyen ki sou plas, enben, lè w gen yon ansanm de pèsòn, sa rele gwoup. Gwoup la, li ka yon asosyasyon. Ok, depi l gwoup, li se asosyasyon tou. Sa vle di ke kounye a yo pral mete etikèt asosyasyon malfetè sou ou. Ok. Ban m voye, ban m gade m wè la. E, guys, nan nivo m ye kounye a m ap pase la. Nou pa, nou, gon seri de kòmantè nou pa bay yo. Ou konprann? E depi moun nan. Depi moun nan bay non eh depi moun nan bay se tou tou voye l ale li pa gen lojik ou konprann gon seri de gon seri gon nivo m ap pase kounya la m pa bere moun ankò ou konprann bòlbè a fini konprann sa m di w la byen sa vle di la guys se sa k fè Big Boss de Petyonvil antrave jiskokou kounya la chans pou Big Boss lojik ap fèt toujou li ka jwenn yon komisè gouvèneman ki trè kleman ti jènjan byen nòmal li ka jwenn yon komisè gouvèneman ki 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 nòmal yon ti jènjan yon ti flannè epi ki vin ak tande Big Boss ou konprann ki tande Big Boss epi lè l fin tande Big Boss e sa k bèl la lè w rive lè w rive dcpj gen kote non w antre se pa yon sèl moun ki tande w. E nèg yo gon metòd dcpj, si w poko abitye al dcpj, y ap fè w depale. Tande byen wi. Ou ka ou ka wè jodi a yo fin, moun sa fin poze w kesyon sa, demen se vre se yon lòt moun k al tande w. Aprè demen se yon lòt k al tande w. Kounye a yo pral gade pou yo wè repons ou bay yo, lè yo pral konpare repons ou bay yo, si se 3 moun ki, si se 3 entèvenan ki tan, ki, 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 ki entèvyouwe w, kounye a yo pral pran tou le 3 repons ou bay yo, pou yo gade pou wè nan, nan sa w di yo, èske pa gen fay ladan l? Kounye a si gen fay ladan l, sa w tande a la tou, yo oblije tou mete w yon kote, kounye a pou yo mennen ankèt, sa ka rive ou jwenn yon komisè gouvèneman ki kleman, yon ti jèn jan, epi ki ka vin la ki di ok bon pa gen pwoblèm, e m ap tande misye, m ap pran ka misye a, sa ka rive, sa ka rive pandan m pale a ou lage. Sa ka rive pandan m pale a, pandan m ap pale a ou lage wi. Sa ka rive. Men yon peyi tankou Ayiti, li t ap osi, li pa t ap osi fasil konsa. Yon dosye chèf gang, li pa t ap osi fasil konsa. Sa ke m ap di nou mesye, lè nou sou rezo sosyo, nou gen de gen moun k ap tande nou, pa kite popilarite fè nou fou. Pa kite popilarite mennen nou ale o pwen ke nou pa ka, o pwen ke nou pa, nou santi nou wa, nou ka pale a moun nenpòt jan nou vle. Non. N ap fè sosyete. N ap fè sosyete. Yon moun pa gen pwoblèm avèk mwen, m pa ka pral bezwen rache moun nan. E lè w pale de rache, videyo sa sèlman la. Fanmi Tchwa Palman sèlman pou pran videyo sa. Yon moun ki pa vle wè w la pou pran videyo sa la. La, yo, y al. Tande, ton bagay ki gen timoun. Ton bagay ki gen, m ap di w bagay ki gen, ton bagay ki gen. Ou konn anndan, anndan dcpj kenbe w. Ou pa t janm konnen w te annafè avè moun non. Epi se lè ou tande w anndan, ou tande sa vin depoze plent sa pou ou, sa al depoze plent sa pou ou, sa vin depoze plent sa pou ou, sa vin depoze plent sa pou ou, sa depoze plent sa pou ou. Epi, pa mande Bondye menm, Tchwa Palman ta gen yon fanmi la k pran videyo sa. k ale dcpj avè l la menn. Ki akize w la di w t ap touye l la menn. Pa gen anyen pou l avè w non menn. Se vwa w. Se imaj ou. E ou di l avèk asirans. Pa gen anyen pou pa gen anyen pou l avè w non menn. Menm pou sa, y ap kenbe w toujou wi. Menm pou sa y ap kenbe w toujou wi. Kounye a lè lapolis pral mande w ki yo sa ou ta pral fè rache fi a. Kisa w pral di? Gad kote w met tèt ou nan kesyon w pa ka reponn. Gad kote w met tèt ou nan pwoblèm, yon kesyon k poze w pa ka reponn. Si lapolis ta di w ok bon pa gen pwoblèm, kòm ou di w t ap fè yo rache l, ki yo sa? Sa w pral reponn? Big Boss. Sa w pral reponn? Pa gen moun ki rayi w vre baz. Dèfwa pa gen moun ki rayi nou vre. Dèfwa se nou k met tèt nou nan yon sitiyasyon ke nou pa konprann. Pa gen moun ki rayi nou vre. Dèfwa ou met tèt ou nan sitiyasyon ke w pa ka konprann. Pa gen moun ki rayi w vre. Pa menm pa gen moun ki pou panse moun pral rayi w pou machin. Oh, èske se Genlè se ba yo pote vin la wi.